ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Mwen panse n ap renmen videyo sa paske se nou menm ki mande m videyo a. So, si nou wè figi m konsa se paske m sot fè videyo a. Mwen efase videyo a pwòp men pa m. Se videyo a tèlman cute. E sa ki fè ke mwen just konsa. M santi m bay vre. E vre. Mwen menm ankò ki efase videyo a ankò wi. M pa konn sa k pouse m. Videyo a tèlman bèl. M gon zanmi m ki vin kote m la. M te prezante nou zanmi an. Shit, on zanmi ki tèlman sipòte chanèl la. M efase videyo a. M anvi kriye vre wi timoun. Ok. Remèsiman espesyal a chak grenn moun ki abòne, ansyen abòne, nouvo abòne e futur abòne. M panse ke videyo sa se youn nan videyo k ap pèmèt ou abòne ansanm avèk chanèl la oubyen nenpòt lòt videyo yo. Paske gen anpil videyo ke ou kapab renmen, ou ka pa renmen sa ou renmen yon lòt, ok? Ale sou chanèl Odin Bazelais a, Odin Bazelais, ODIN, Bazelais, BAZELAIS, Odin Bazelais. Ale sou chanèl li a, like, kite yon kòmantè, abòne. E jan m te di nou an, timoun pa konn bay manti, an 2021 la, nou pral jwenn tou, wi, ya, ou sote. Ya, m son timoun. Ya. Wi, m son timoun. E alò? Ok, timoun pa konn bay manti. Sou chanèl de baz la, nou pral jwenn anpil bèl bagay. M pral antre nan sijè a paske m vrèman kontrarye akoz de videyo a ki efase a. Sa fè m mal anpil. M prepare videyo a tèlman byen pou nou. Epi videyo a, mwen ankò ki efase videyo a. Si se te ti frè m nan, m te ka kale l. Men mwen menm kisa m pral di a? M ka blame tèt mwen, m gen remò. Se ou. Sijè a se ki, poukisa w ap rantre nan 2021, poukisa w pa rantre nan 2021 an ak menm moun nan, ak moun ki nan vi w la oubyen ki te nan vi w la, poukisa w pa ap rantre nan 2021 an ansanm avè l? Ann ale ansanm avè m, pa vini non, pa vini. Li pa la. Pa vini. E vre wi, timoun sa yo raz. Ok. Premye moun nan di m, li leve men sou mwen. Li leve men sou li. M pa wè pou ki rezon yon fi ap leve men sou yon gason, yon gason ap leve men sou yon fi. Pandansetan ke m panse yon relasyon amourez, yon relasyon, kèlkeswa relasyon, li sipoze baze sou kominikasyon. Depi nou kominike, gen de se de bagay ou p ap janm fè, ok? Cheri, ou fè tèl bagay ki pa fè m byen, ok, n ap rezoud sa. M panse se konsa l ta sipoze ye, m pa wè poukisa yon moun ap leve men sou yon lòt moun. Bon, yon moun ka toujou di konsa, se paske m poko veki sa, ki fè m ap pale de sa konsa, bagay sesi sela. Non, li vrèman raz pou yon fi ap leve men sou yon gason, pou yon gason. Nan 2021 an, nou pa pran jan de moun sa yo, ok? Sa yo, yo just rele pwa lou, nou pa bezwen pwa lou pou 2021. Nou just bezwen pè, ok? Dezyèm moun nan li di, m al nan telefòn li. Men, moun sa, seryezman, jan m te di nan lòt videyo a, ou just gen kran, man. Kran sa m poko, di m kote w al achte l, m bezwen l. Menm lè se nan kontak moun nan w ale, ou t ap toujou kite l wi. Paske, menm B anpil fwa l ap di w la, li si l di yon lòt moun li, ou si l kontrarye. Se nou tout ki konsa. Nan relasyon nou yo, n ap toujou, ou mèt parèt. Ok, men ti zanmi an. Ok guys, men zanmi an, men zanmi an. Salye moun yo, salye la personne. Bonswa, bonswa. Ok, li rele Mona, se yon zanmi, nou zanmi de longue date, nou just close. So, I love you, doudou, du bisou. Du bisou. Epi ok, li prale, li prale, li prale, li avèk yon lòt moun, li prale la. M te kontan wè w, wi. Ok, mwen menm tou. Dakò, cheri a. Dakò, n a pale? N a pale. Ok, bebe. Ok, guys, so, w al nan telefòn li, so, vrèman, li pa vrèman fè sans, non, pou w al nan telefòn li san ke, sa pa rive w konn kòd la. Non, nou tout kirye vre, wi. Nou tout kirye vre, wi, pou n al nan telefòn mennaj nou. Ah! Men l gen danje. Li gen danje. Twazyèm moun nan di, lestomak li glise tout bagay pou manman l konnen. Sa pa gen sans, tout bagay. Èske lè nan bon tan yo, manman w konn konnen? Poukisa se lè pwoblèm? Se si ke w p ap janm di manman w kòman w sot byen pase ansanm avèk moun sa. Ya, ou p ap janm rakonte l tout sa w sot fè ansanm avèk moun sa. Men poukisa lè bagay la mal, men fò manman yo tou kòmanse kouri dèyè nou tou wi. Men zanmi yo, tout moun n ap vin rakonte lè bagay yo pa bon nan relasyon nou yo, fò yo kòmanse kouri dèyè nou. Paske li pa bon. Lè bagay la pa bon, nou still al kote yon zanmi, n al kot manman, n al plenn, n al kriye. Sa pa, non, li pa fè sans. Bagay lestomak glise sa. 2021 an, kòmanse chanje mantalite nou, ok? Bagay lestomak glise sa, nou pa bezwen moun antre nan 2021 avèk bagay lestomak glise sa. Ok? Katriyèm moun nan di, li pa janm la pou mwen e ede m lè m nan bezwen. Depi moun nan pa la pou ou, cheri, kouri. Li pa ban m tan koz li se aktè, li panse l ka fè atis sou mwen. Pa gen bagay fè atis sou ou, cheri. Bagay la pa konsa. M gon moun ki toujou di m sa, men se pa vrè ditou. E pa bagay fè atis. Pwoblèm nan se ke moun nan toujou ap tann ou fè pou li sa li menm li pa fè pou ou. Ok, li toujou ap tann ou tèks li, e ou k pou tèks li avan, e ou k pou sesi l avan. Apre sa pou l ka di w ap fè atis sou li. Bagay la pa gen fè atis non. Ekri m pou wè si m p ap fè w repons. E lè sa tou m ap wè ke ou menm ou te ekri m. Mwen, si toutan toutan se mwen menm k ap ekri, toutan toutan se mwen menm k ap ba w love, toutan toutan. Ay di ou menm yon bonjou ou pa ka fè l yon sipriz, tout, se li menm ki pou ap fè. Li, e pa atis, ok. Kounya la, si lè aprè tounaj, paske w di m li se aktè, si lè aprè tounaj oubyen whatever, li pa gen tan pou ou, la ou kapab di, men si tankou moun nan se aktè, li gen yon karyè l ap prepare, ou sipoze soutni l nan sa l ap fè a. Li pa yon rezon pou kite moun nan pou sa. Depi n nan diskisyon, se menas l ap fè m. Pa gen bagay konsa, pa rantre a jan de moun sa yo nan 2020 an. Li mande, mezanmi m pa site, setyèm moun nan, li mande m maryaj, mwen di l mwen poko prè. Sa pa yon rezon pou soti nan yon relasyon, ok? Ou te just anvi kite relasyon an, kite l, pa vin pase may sa. Moun nan mande w maryaj, sa ka rive w poko prè, pale ansanm avèk moun nan. Men sa pa yon rezon pou kite yon relasyon. Ok? Dezole. Li bay telefòn li plis priyorite. Li pa bay telefòn li plis priyorite non. Li bay moun ki dèyè telefòn nan plis priyorite. Se yon bagay konsa. Si ou wè sa, gen plizyè bagay ki ka koz sa wi. Èske ou menm ou pa konn fè sa tou? Gen plizyè bagay ki ka koz sa. Pa kouri kite yon relasyon konsa. Paske fòk ou konn kisa l ap regle nan telefòn nan ki fè l pa ba w tan an, ki fè l, e pa telefòn nan l bay priyorite mon amour. Telefòn nan se yon senp choz, ok. Nevyèm moun nan di li vle pitit mwen m poko prè pou sa. Ou ka poko prè pou fè pitit. Li pa ka fòse w pou fè pitit avè l. Ok? Li pa ka fòse w, ou pa ka kite yon relasyon pou sa tou. Just konvèse ansanm avèk moun nan, diskite ansanm avè l pou nou jwenn yon solisyon a sa. Dizyèm moun nan di nou plis fè diskisyon lè nou wè. Sa k koz nou fè diskisyon lè nou wè plis? Chèche wè sa, chèche wè ki sa k koz sa. Ok, ou pa bezwen kouri kraze relasyon an pou sa. Onzyèm moun nan di li inyore m konplètman lè m bò kote l. Poukisa l inyore w? Èske pou lè l inyore, m pa konprann bagay sa. Kòman pou de moun ansanm pou len ap inyore l? Sa konn rive vre, ya. Ay! Sa konn rive vre, paske lè de moun yo ede towo, de fi cho, sa ka rive. Si nou wè m ri se paske bagay la di. Wouyy! Sa ka rive. Men chèche yon antant, ok? Chèche yon antant. Ok. Douzyèm moun nan di, li pa gen okenn vizyon pou demen nou. Kouri. Kouri. Kouri san gad dèyè. Trèzyèm moun nan di li bay mizik tout lavi l kòmsi l pral rapòte l yon bagay. Ey, sa w di la a? Kòman kòmsi l ap rapòte l yon bagay la a? A? Ke moun ki avè w la kite w pou sa w di a. Paske moun nan pa ka gen rèv li, ou di kòmsi l ap rapòte l yon bagay. Se pasyon moun nan. Ah, nou sadik. Katòzyèm moun nan di, tout lavi l se fimen ak bwè, li pa gen okenn lòt okipasyon. Chet, èske w ka kite l pou sa? M pa kwè non, m pa kwè w oblije kite moun nan paske li fimen. Ou ka ede l chanje sa. Si se sèlman sa k pwoblèm nan, ou ka ede l. Gen plizyè fason ou ka ede l, ok? Ann ale rapid. Kenzyèm moun nan di li toujou ap pale fanmi m mal, anyen m pa bon devan l. Fanmi w mal kouri. 16èm moun nan, tout zanmi m se bitch pou li. Oh, mezanmi. Hey, bagay la anpil. Bon, sa ka rive ke li frekan, li pa ka di tout. Bon, si l frekante kèlke zanmi w, sa ka rive l ka di yo bitch, ok? Ou pa ka kouri di se manti. Ou pa konn sa l veku ansanm avèk yo, ou pa ka kouri di se manti. 17èm moun nan di, li vle pou m fache ak zanmi m pou m fè l plezi. Ou pa oblije fache avèk zanmi w pou fè yon gason plezi, ok? Bon, si, bon, m pa konnen tou. M pa konnen. M vrèman pa opine de sijè sa. Afè antre amitye zanmi. Li preferab pou, bon, m pa vrèman konnen. 18èm moun nan di l ap koze ak yon ansyen kondisip mwen ki di m tout bagay. Shit. Damn. L ap koze ak yon ansyen. W ap koze ak ansyen kondisip moun nan, men moun nan ki gentan konn plan an. Kòman w santi w? Cheri kouri. Kouri. Kouri la pa lè w. W ap koze ak ansyen kondisip moun nan nen frèt. 19èm moun nan di li pa vle pou m li vle pou m plase avè l loll. Plase nan kay tankou bagay san nou poko marye. M pa konnen, se ou k konnen cheri. Men sa pa yon rezon pou, m toujou di, tout bagay sa yo ou ka diskite ansanm avèk, pale a moun nan. Bagay la se konvèse, se konvèse ansanm avèk moun ki ansanm avè w la. 20èm moun nan di anpil bagay pa fonksyone pou mwen e pou ou. Ok. Anpil bagay pa fonksyone pou li nan relasyon e pou mwen. Mwen menm, mwen menm, m pa vrèman gen rezon pou ki ta fè m sòti nan yon relasyon. M pa vrèman gen rezon non paske m just santi m byen. Ok. Kèlkeswa relasyon an, m santi m byen. E si ke yon moun ta wè ke m te zanmi ansanm avèk yon moun ou dimwens yon lòt relasyon nou pa ansanm. Gen de seri bagay ki pa prive. Paske lè m ansanm, lè m ap fonksyone ansanm avèk yon moun, mwen renmen pale. M pa renmen kenbe anyen sou kè m. Keseswa m fin di w li, m pa pale avè w ankò ditou, m ap di w li. Se konsa m ye, m pa renmen kenbe anyen sou kè m, ou pral met nan tèt ou, oh, se Farah ki pwoblèm, se sesi se sela. Non, m pa renmen sa ditou. M prefere pale ansanm avè w, m prefere poze pwoblèm nan. Si nou pa ka jwenn solisyon, nou chak pran wout nou, ok? Gen de seri moun pa rantre avèk yo nan 2021. Sa m tande yo la ba yo, m tande sifizaman de trik. M espere ke ou renmen videyo sa. Videyo sa fè w plezi. So, mèsi a chak grenn moun ki te pataje ansanm avè m. Bye bye, au revoir. Mèsi 2021, gen de seri moun ou p ap rantre nan 2021 ansanm avèk yo. So, moun sa yo se pwa lou yo ye. Hey, ya, se pwa lou yo ye. Ok, merci beaucoup, au revoir. Bisous.